Bonjou a tout Ayisyen ki gade m nan emisyon sa. Mwen la nan moman sa paske m vle fè yon defi avè w. Mezanmi, pawòl Bondye a se laverite. Pawòl dòktè ka febli, pawòl avoka ka febli, pawòl lezòm ka febli, men pawòl Bondye a pa ka febli. Men mwen vle fè yon defi avè w. Nou menm ki fenk rive nan Brezil, oswa ou menm ki gen anpil tan ki ou deja nan Brezil, men tout fèmen, tout chemen ou yo fèmen, ou pa jwenn travay, ou te tonbe malad, ou te dekouvri ki kèk moun te fè travay maji kont ou, ou genyen doulè nan kò pa w ki ni dòktè te dekouvri kòz maladi ou genyen. Nou menm ki madanm ou gen yon fibwòm nan vant pa w, oswa ou yon gason, yon manm fanmi pa w te rele w nan selilè, yo te di w ki yo mal, ki yo pa gen kòb, yo pa gen pwovizyon, oswa yon manm fanmi pa w te rele w depi nan lòt peyi. Nenpòt sitiyasyon yo ye, prete atansyon sou sa. Bondye se vivan e pawòl li se laverite. Li ekri konsa, Lè ou nan tray, rele m, m a delivre w, fè lwanj mwen. M vle fè yon defi avè w. Petèt ou gade m nan emisyon sa, e ou nan kabann. Ou nan kabann paske dòktè pa t kapab pote w rezilta. Ou te itilize tout medikaman, ou te gaspiye kòb, e pa t gen anyen ki te pote w rezilta. M vle fè yon defi avè w. W ap mete men ou sou pawòl sa a. Si ou gade m nan selilè, w ap mete men ou nan selilè sou pawòl sa a ke m ap mete touprè kamera sa a. E ou ap touche men sou li. M ap fè yon ti lapriyè. E apre m lapriyè, m kwè ke Bondye va fè ou genyen omwens yon sin. E apre ou resevwa yon sin, ou ap vini nan kay Bondye pou fè lwanj, pou fè lwanj li. Tankou li di sou pawòl li. Èske ou kwè? Si ou kwè, touche men pa ou sou pawòl sa a. O non de Jezi, m deklare nan moman sa a, atravè otorite ki genyen nan non de Jezi, atravè otorite pawòl Bondye a, m deklare moun sa a geri. M deklare yon sin Bondye ki rive sou lavi moun ki gade m nan emisyon sa a. Nan non de Jezi, amèn. Kounye a la, touche men w sou plas kò pa w ki t ap gen kèk doulè, e apati jodi a, tout doulè disparèt. E Bondye va ba ou yon sin. Yon sin. Petèt se pa yon sin nan sante pa w, men se yon lòt sin, yon pòt k ap louvri, men Bondye va ba ou yon sin. E apre li fè konsa, Bondye va akonpli pawòl li, e w ap akonpli pawòl li dapre tou sa ki fòk ou fè. Paske li te di konsa, lè ou nan tray, rele m. M a delivre w. Petèt ou te rele Bondye, e Bondye delivre w nan moman sa a. Fè lwanj mwen. Pati sa a, twazyèm pati sa a, se pou ou, pou w vini nan kay Bondye, pou w fè lwanj pou li, pou w di l mesi, e pou w fè tout lòt moun konnen ki li akonpli pawòl li sou lavi pa w. M ap tann ou la.